Kòmande jounen, pran kontwòl desten ou, e avèk lafwa, mache nan viktwa. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Emisyon ki ba ou pouvwa pou dirije chak maten. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Ami entènot, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou rantre lakay ou ankò yon fwa avèk emisyon pa w la ki se Kòmande jounen w. Lapriyè va ba w repo, lapriyè chanje tout bagay. Lè pwoblèm yo vini pou ravaje nou, pou fin ansanm avèk nou, pa bliye priye. A 7 è, pa bliye priye. Lè w leve nan kabann ou, pa bliye priye. Avan w soti, sonje priye. E w antre, pa bliye priye. W ap manje, pa bliye priye. Kèlkeswa sa w ap fè, pa bliye priye. Ebyen, se youn nan emisyon ki vin motive w pou etanke entèsesè, etanke konbatan, etanke moun Bondye, etanke gèrye, pou ke w fè de lapriyè pi bon zanmi w. Paske se la kominikasyon avèk Dye, se li pèmèt nou pale ak Papa nou. Li pèmèt nou eksprime nou devan Papa nou e li pèmèt nou jwenn repons nan men Papa nou. Trè byen, trè byen, e jodi a nou pral fè yon ti pale tou piti de youn nan pasaj ke nou te li pou ou dènyeman. Ebyen, ouvè Bib ou non, ouvè Bib ou, konbatan yo ouvè Bib nou, sòlda yo, santinèl nou, ouvè Bib nou. Pwovèb, Pwovèb, ouvè Bib yo ansanm avèk mwen dans le livre de Proverbes 18, versets 20 à 21, qui dit : C'est du fruit de sa bouche que l'homme rassasie son corps. C'est du produit de ses lèvres qu'il se rassasie. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Amen. Gloire à Jésus. Tande byen non, tande byen, Pwovèb 18, vèsè 20 a 21, montre nou etanke pitit Bondye, youn nan zam ke nou posede, li rele pawòl nou. Lang ki nan bouch nou an, k ap soti de pawòl. Li di, c'est du fruit de sa bouche, se fwi bouch nou k ap pèmèt kò nou nouri. E sa k fè, lòske w rete, w ap deklare vye bagay sou kò w, ou toujou ap di w malad, ou toujou ap di w pa byen, ou pa bon, ou pa bon moun, ou pa sesi, ou gen tèl bagay, ou gen tèl mès, w aksepte l, ou bwè l, w ap repete l, tout moun ki mande w, ou di wi, m li lakay mwen menm, m dakò l. Ebyen, an verite, pa gen anyen ki ka fèt pou ou non. Pa gen anyen ki ka fèt pou ou. Depi w toujou ap deklare li sou tèt ou, ou mal, ou pa bon, ou pa entèlijan, ou pa sesi, ou pa sela, ebyen, sa w di a bouch ou a, kò w ap rasazye de li menm. Lespri w ap rasazye de li menm, nanm ou ap rasazye de li menm. Se sa l vle di w la, wi. Se sa l di w la. Se yon fwi. Sa di pawòl k ap sot nan bouch ou se yon fwi. Tank w ap repete l, ebyen, kò a absòbe l. Lanati absòbe l, lemonn sinatirèl absòbe l. Tande byen. Twa bagay ki absòbe fwi k ap sot nan bouch ou a, lapawòl ou ap deklare a. Lè w deklare yon pawòl, lanati pran nòt. Tande sa m di w la, premye bagay ki pran nòt, lanati pran nòt. E sa fè gen kèk bagay ou deklare nan atmosfè, pa deklare nenpòt bagay a bouch ou. Gen kèk bagay ou deklare nan atmosfè, lanati pran nòt, li kenbe l, li anrejistre l, epi l sere l pou ou. Menm ke aprè dizan, menm ke aprè senkan, lè l wè opòtinite a rive oubyen lè l wè lè l rive pou l riposte l sou ou a oubyen pou l remèt ou monnen pyès la, l ap remèt ou l, tande. W ap sezi wè, e s on pawòl ou te di depi lè w te gen 5 an, 10 an, 20 an, ou pa konnen. Epi pandan w gen 30 an, epi w wè k fè sifas, poum! Menm ke ta gen opòtinite ki ouvè pou ou, pòt ki ouvè pou ou an verite, l ap taye zèb anba pye w pou l fè w sonje sa w te di a, men li remèt ou monnen pyès la. E sa fè gen de lè, fò n kòmanse rantre an deklarasyon pou de bagay ke n te di pandan n te nan inyorans, pou de bagay ke n te di, wi n te di l e n te kanpe dèyè l, men nou ka bliye l oubyen nou ka sonje sa n te di a. Pou de bagay ke n te di ki ka sèvi nou an pyè dachopman demen si Dye ve, enben n dwe kanpe an deklarasyon pou n defèt yo, brize alyans sa yo o non de Jezi. Epi dezyèm bagay, le spirituel pran nòt. Lòske w deklare pawòl a bouch ou, s on fwi li ye, le mond spirituel négatif li pran l. Le monde démoniaque, y al travay li, yo di non, se ou ankò ki te repete la bouch ou, ou ki te swete sa, ou ki te vle sa. Yo vin akonpli l pou ou. Paske w konnen pawòl ou se yon epe a double tranchan, enben yo vin akonpli l sou ou. Twazyèm bagay ki pran nòt, li rele kò w, li rele ou menm ankò. Se sa k fè tout sa w di de négatif, non sèlman le monde naturel pran nòt, la nature pran nòt, le monde spirituel négatif pran nòt, e pozitif pran nòt, e poukwa pa, kò w pran nòt. Kò w natirèlman li pran nòt. Se sa k fè chak w ap di kò w li malad, se yon vye kò, se yon vye kò, m lage vye kò a, m fè vye sesi, m fè ti sela, m pral fè yon ti benyen, m pral fè tout sa w deklare epi kò a absòbe l, absòbe l. Enben li fè w viv yon vi tout anti. Ou wè sa m di w, tout anti, tout ti bagay, ti moto, ti machin, ti kay, enben w ap wè tout yo k ap fè sifas. Kò w aksepte l, li tou aksepte w kòm yon timoun, ti sitwayen, akoz ke tout sa w ap deklare sou li, enben li fini pa aksepte l. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Prononcer des choses positives. Jamais vieilli. Nous ne mourrons pas tous. Poukisa w pa met tèt ou nan lo moun ki p ap mouri an? Père de la foi m toujou ap deklare, se yon pawòl m renmen anpil, nous ne mourrons pas tous. Wè sa m di w, yo di, au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront premièrement, et nous les vivants, ap gen vivan, enben poukwa pa ou viv des centaines d'années, des milliers d'années, menm jan ansyen yo te konn fè l, kwè l nan tèt ou, kwè l, kwè l, kwè l pa lafwa, epi Bondye konn sa l ap fè l menm, ou konprann? Men pa ou k pou planifye, pa ou k pou detèmine, ou konprann? Sa vle di se sa m di w, sa vle di lè w deklare yon bagay, toujou sonje sa, lanati pran nòt, le monde spirituel pran nòt, négatif ou pozitif, e négatif la plis rive sou ou, paske se yon pawòl négatif ou deklare, e de twazyèmman, kò w pran nòt. E sa fè li toujou bon pou deklare de bòn choz. Sou peyi nou, kòmanse deklare de bòn choz. Lè tout Ayisyen vire langaj yo, menm ke n pa wè chanjman, menm ke n pa wè moun Bondye ap voye a gouvèneman oubyen yon lòt leta, ebyen kwè l o non de Jezi, gon lè k ap rive, n ap vin gen yon lòt Ayiti. Nou pral lapriyè, nou pral lapriyè pou nou deklare. Paske gen kèk bagay ki mare nou, se yon deklarasyon nou te fè dan le tan, nou ka pa menm sonje. Epi k ap vin wonje nou, k ap vin manje nou la. Ou wè sa m vle di w? Enben nou pral deklare sou tout sa nou te di a bouch nou, nou pa t dwe di, pou n antere yo anba tè. Au nom de Jésus. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Dieu fort, Dieu capable, Dieu réel, immortel, invisible, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, l'architecte de l'univers, le premier, le dernier. Seigneur, nou beni non w, nou glorifye non w, ou menm ki se Bondye k ap renye pou tout tan gen tan. W ap renye sou tout choz, sou tout bagay ki egziste, Seigneur, dans le temps et pour tout temps. Père de gloire, nou glorifye non w. Que tout ceux qui respirent, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Seigneur, à l'aube du matin, nou apwoche devan twòn beni w, menm jan Jezi Kris te konn fè l, ki se bousòl nou, premye bousòl nou, se Jezi Kris, e ou mete des hommes de Dieu nan tan, Seigneur, pou trase, pou plani chemen an, e n ap swiv tras yo, Père de gloire, des voix autorisées. Seigneur, ki pa kite dòmi zanmi yo, ki pa kite somèy zanmi yo, men yo toujou an priyè, yo toujou an evèy, Seigneur. C'est la raison pour laquelle nou reveye chak 3 zè pou n lapriyè le Seigneur. Tanpri Pè, nan lè sa, gen de moun, Seigneur, menm jan nou sot ansenye, Père de gloire, Seigneur, ki pa t konnen si lang yo se yon fwi, Seigneur, e fwi sa, la mort et la vie soti sont au pouvoir de lang sa, Seigneur. Nou mande w padon pou tout sa nou te di nou pa t dwe di, Seigneur, de bagay ke nou te di dans le temps nou pa t dwe di, ki koz n ap soufri jodi a, de bagay ke nou te di ki son alyans, Seigneur, nan lè sa, nou vin brize tout alyans, nou vin brize tout alyans ke nou te fè dans le temps, nan le tan pase, alyans ke nou te fè nou bliye, alyans ke nou te fè nou sonje, alyans ke nou te fè, Seigneur, dans l'ignorance, au hasard, alyans ke nou te fè nan blag, nan griyen dan, men Seigneur, lè n vin konnen ke pawòl ou di, pawòl k ap sot nan bouch nou, li gen anpil pwisans, li gen anpil efè. Seigneur, nou mande w padon, nou mande gras, Seigneur, pou lavi nou. Tanpri, Seigneur, tanpri, libere nou de tout fòs ki te mare nou. Libere nou de tout fòs, Seigneur, gen nan sa nou te deklare, fòs ki te mare nou, fòs ki te anchene nou, de bagay ke nou te di, Seigneur, ki anchene nou jounen jodi. Nou deklare dans le nom de Jésus, nan kòmande jounen sa, pandan n ap kòmande jounen sa, pandan n ap kòmande lavi nou, Seigneur, nou pa esklav ankò, nou pa mare ankò, e nou deklare ke latè ouvè bouch li, vale yo, vale tout sa nou te di nou pa t dwe di, vale tout sa nou te deklare ak bouch nou nou pa t dwe deklare, ke latè ouvè bouch li, vale yo nan lè sa, Seigneur, au nom de Jésus. E m kwè nou beni, nou. nou beni o non de Jezi, nou beni yon nouvo depa pou lavi m, yon nouvo depa pou lavi chak grenn moun, Senyè, ki branche nan lè sa, yon nouvo depa pou chak sòlda, chak entèsesè k ap lapriyè nan lè sa, Senyè, yon nouvo depa, yon nouvo depa o non de Jezi. Nou pa mare, nou pa anchene. O Senyè, san w te vèse, li pou li brize tout chenn, li kase tout chenn, dans le nom de Jésus de Nazareth, dans le nom de Jésus de Nazareth, nou pa dwe, paske Jezi te peye tout a la kwa. Mwen kwè, o non de Jezi, o non de Jezi, mwen kwè ke nou libere de tout fòs satanik, nou libere de tout alyans ke ènmi an te konstwi sou vi nou nan dòmi kou nan je klè. Nou libere de tout sa, Senyè, ke nou menm ankò te ka deklare ki ka vin koz yon, ki ka vin devni yon pyè dachopman pou nou jodi a, Senyè. M kwè, o non de Jezi, nou libere de yo. Gen de moun la, Senyè, o non de Jezi, ke san w ki te koule va koule sou lavi yo, va koule sou bouch yo, pou yo pa deklare nenpòt bagay ankò, pou yo pa deklare negativite, pou yo pa deklare des choses ki pa vo anyen sou vi yo, Senyè. E nan lè sa a, se pou langaj yo kòmanse vire, pou y ap deklare de bonnes choses, des choses positives, au nom de Jésus, sou pitit yo, sou fanmi yo, sou antouraj yo. E Senyè, tout Ayisyen ki te konn deklare move bagay sou peyi a, nan lè sa, Senyè, pandan n ap kòmande jounen an, m deklare nan nouvo depa sa, se pou yo kòmanse deklare bon bagay sou peyi nou, bon bagay sou gouvèneman nou, bon bagay, Senyè, sou lavi nou menm k ap viv nan peyi sa, dans le nom de Jésus de Nazareth, dans le nom de Jésus de Nazareth, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Senyè, nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w, e nou kwè dòzèdeja nan nouvo depa sa, lavi m chanje konplètman. Lavi m chanje konplètman. E m kwè gen de moun, Senyè, k ap vin temwanye, gen de moun k ap vin bay de temwanyaj nouvèl. Senyè, gen de moun k ap vin pale pou ou, men sa w fè pou yo, Senyè, atravè, amèn, jounen yo kòmanse kòmande, jounen yo kòmanse kòmande, e pou deklare men kòman jounen yo dwe ye, men kòman lavi yo dwe ye, men kòman lavi yo dwe ale, men kòman vizyon yo etabli, e vizyon sa a l ap akouche kanmenm o non de Jezi. Tanpri, Pè, nou priye o non de Jezi, ki viv, ki règne au siècle des siècles. Amen. Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Nou rive nan moman pou nou kapab klotire, mete fen. Ke Bondye kapab beni w davantaj, ou menm ki te branche emisyon pa w la, Kòmande jounen w. Chak entèsesè ki t ap pouse an priyè, ke Bondye kapab vizite w maten an, vizite jounen w, poukwa pa vizite lavi w, afin ke destine nou kapab reyisi o non de Jezi. Nou prale, n ap tann ou demen si Dye ve pou yon lòt Kòmande jounen w, yon lòt emisyon Kòmande jounen w. Ede nou priye, nou menm n ap kontinye ede w priye e nou kwè ke dòzèdeja gen moun ki pral kòmanse temwanye. Pa bliye chanje langaj ou, paske la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Ke le Senyè kapab beni w, ke le Senyè kapab beni w, kite yon kòmantè, ke le Senyè kapab beni w. Abòne, pataje l ak yon fanmi, yon zanmi, afin ke mesaj sa, moman de priyè sa, li va rive pi lwen ke posib pou l pote liberasyon a dè nanm ki te an kaptif. Ke Bondye kapab beni w. A la pwochèn.